Ann ale. Zanmi m, kòman nou ye? Prezante w sa n ap prezante w, madam, mesye, donk, yon Jean Raymond Jean. Jean Raymond Jean, ki se yon sitwayen konsekan, enben, ki resevwa yon mesaj pou Ayiti nan men Bondye, Papa Granmèt la. Jean Raymond, kòman nou ye? Enben, nou la, n ap eseye kenbe dousman. Ok. Kiyès ou ye? E èske ou se yon moun ki, ki relijyon ou? Èske ou nan. Non, m pa gen relijyon. Ou pa gen relijyon? Non. Ou pa kwè nan anyen menm? Non, sèl bagay mwen konnen, mwen se yon franmason ki aple. Oh, ou se yon franmason? Wi, ki aple, ki pa yon inisye. Ok, ki aple? Yes. Men ou pa inisye? Non. Ban nou diferans lan. Ban nou diferans lan. Oh, se de fason li ye. Diferans lan, lè w aple, yo chwazi w. Yo chwazi w. Pa dwa ap dòmi. Ki yo ki chwazi? Non, espri. Espri, espri, espri. Envizib. Trè byen, trè byen. Espri envizib. Tande nou klè, espri envizib. Yes. Wi. Ok, se konsa li ye. Trè byen. Oubyen ou inisye. Oubyen ou inisye. Se konsa li ye, se konsa. Donk, ou gen dwa inisye nan dòmi, nan bagay, sesi, sela, ou gen dwa inisye. Alèz. Wi. Se menm jan nan vodou a, ou ka fèt on gran manbo, epi oubyen ou kanzo. Wè mwen lò. Kanzo a se kouche ou kouche. Men lò tou. Non, moun ka al aprann. Pou l al aprann. Moun ka al achte. Wi. Men lò achte ou pa bon tou non. Non men se sa m di w, se sa w ap esplike la. Se sa w esplike la. E di nan vodou a, gen de moun ki fèt nan fanmi mistik, yo vin natirèlman vin ongan, yo natirèlman vin manbo, e san ke se pa achte yo achte lwa. Ok, e gen de moun ki yo menm, ki fèt nan fanmi mistik men ki pa manbo, ki pa ongan, epi k al kouche ka ongan, yo kanzo yo, epi yo menm yo vin kapab E gen sa, fè fòk ta di yo pa gen lakou ditou. Ditou, se vre. Epi yo anvi al fè lajan, bagay se, epi y al aprann afè. Bon. Ou menm se ka pa w, se ke ou nan franmasonri, men ou pa inisye. Non, men yon seremoni si w fè devan m la, m p ap konprann. Ou p ap konprann. Non. Men paske ou se yon aple, ou se yon chwazi. Wi, m pran tout grad mwen kòrèkteman. Ok, n ap vin sou sa. Depi konbyen tan ou se franmason? 33 zan. 33 zan? Yes. Depi 33 zan. Mèkredi si ap fè m 51 an. 51 an. Wi, m fèt premye desanm 70. Premye desanm 70. Donk ou gen 33 zan depi ke w franmason. Yeah. Ke lè inisyasyon pa w la t ap fèt, non, li fèt anlè, kòman l fèt? Se atravè rèv, lè w dòmi, kòman sa fonksyone? Non, inisyasyon an ka, li fèt atè. Èske w fè pati de yon Yon sèk? Yon sèk. Non, m pa gen okenn sèk. Ou pa janm antre nan okenn tanp de masonri? Non, ditou. Jamè? Jamè nan vi m. Ok, bon, kijan w fonksyone ou menm? M fonksyone egal a mwen menm. Ou di m li fèt atè, inisyasyon fèt atè. Non, m rete nan liy mwen, m pa fè anyen non. Ban m mande w yon bagay. Wi. Ban m mande w yon bagay. Alò, madanm, mesye, se pou m kapab, m ka konprann, konprann wi. Kòman? Èske w abite sou yon tè ki gen pye bwa, ki gen sesi, sela, oubyen w abite nan yon ti apatman, kofre nan Pòtoprens? Kòman, kòman w M abite Laboul 12. Alò, ou konn poukisa m poze w kesyon sa yo? Wi, men m gen pye bwa nan bitasyon paran w? Non, m se moun Bèlans, m pa menm moun isit. Ah, ok. Ok. Ou konn poukisa m poze kesyon sa yo? Alèz, poze m kesyon w vle. Se pou enpòtans mesaj ou a. Ok, moun ki pral tande w. Ok, ann ale. Avanse sou mikwofòn nan. Avanse sou mikwofòn nan. Ok. Lè w t ap inisye, kisa, kòman sa l te ye? Nan dòmi oubyen kisa l te ye? Nan dòmi menm. Ok. Wi. Dòmi an, mwen dòmi epi m wè gon moun ki di m apati de jodi a l fè m kado yon don framason. Ok. Wi. Epi ou wè sa l fè w kado a? Non, epi m ap konprann de tanzantan, paske gen de bagay m resevwa. M pa resevwa l sou tè sa non, se sou do lòt moun m pran l nan forè, lòt kote, anba lanmè, tout kote, nan simityè tou. Nan kafou tou. Ok. Yeah. E chak lè sa yo, se voye yo voye w al pran yon kote. Yes. Ou dòmi, ou reve, ou konnen pou fè tèl bagay. Ou pa bezwen fè tèl bagay, depi yo fè bagay la pou ou, se fini. Ou pa gen anyen pou fè ankò non. Ebyen. E si w dòmi ou wè y ap benyen w. Ou se pi gwo bagay, ou benyen deja. Si w ba l la di ou wè yo trete w nan dòmi, ou trete deja. Ou pa bezwen fè anyen. Ou ret nan liy ou. Ou konn fè tretman ou menm? Non, m pa gen misyon sa. Ou pa gen misyon sa? Non. Ok. Misyon pa w kisa l ye? Misyon pa m mwen kab, misyon pa m se sa m ap fè la. Ok. Delivre Ayiti. Bay mesaj. Wi, men bay mesaj. Men Ayiti, tankou m ta ka di w, mwen fè pi fò travay la deja. Se yon ti kras travay ki rete. Ou fè pi fò travay Ayiti a deja? Wi. Sa w di m la? Sa w di m la? Ah ah! M ap kriye wi mesye. Donk Jean Raymond. M fè pi fò travay Ayiti a deja. M gen temwen, mwen gen 5 moun ki vwayaje avè m, deplase al nan lòt mond. Ou gen 5 moun ki deplase avè w al nan lòt mond? Wi, mwen m fè 6. Al nan lòt mond. Al nan mond. Vwayaje. Vwayaje kite tè sa a. Avan nou antre sou travay Ayiti a, kisa k te pwoblèm Ayiti a, vi ke ou prèske fini? Sa k te pwoblèm nan? Pwoblèm Ayiti? A mwen, pa gen ti lay piti, de 86 a no jou, peyi a gon movèz enèji sou li. Ou wè sa. Moun ap mouri, moun mouri, moun mouri, peyi chanje. Oh, yo touye mwen di, touye mwen di, moun di, janm chanje. San k ap koule tout kote. Oh, oh. Non, monchè, fwa sa, l ap delivre san yon kout zam. Ou fè travay sa deja. Ayiti ap delivre san? On kout zam. San kout zam. Gwo deklarasyon w fè la wi. Wi. Ayiti ap delivre san yon kout zam. Wi. Jean Raymond Jean. Wi, m ap di sa pou yo di tou wi. Sa pou yo fè tou wi. Ok. Ou vin di sa pou yo fè. Yes, m ap di sa pou yo fè. Ok, sa mesaj la ye maten an. Tout Ayisyen ki nan lemonn antye, ki Ayiti, kèlkeswa yo kote yo ye, mande delivrans pou Ayiti. Sa sèlman. Kèl, ok, kèlkeswa Ayisyen an. Wè, kèlkeswa kote w ye. Dans le monde entier. Wi, mande delivrans pou Ayiti. Ok. Paske se delivre nou bezwen delivre, nou libere men nou pa delivre. Enben, nou libere men nou pa delivre. Non. Epi lè n ap pouse enèji an, sa nou te fè 86 la fò n refè l sou yon lòt fòm. Kisa nou te fè 86? Oh, nou fè yon dezyèm endepandans, wi. Wi, se vrè. Y a twazyèm nan pou nou fè. Wi, se vrè. Pou delivre Ayiti. Se vrè. Oh, oh. Donk, sèlman chak, fò chak grenn Ayisyen mande delivre Ayiti. Men, m ap di w, eskize m. Ayiti dekole deja, wi. Wi. Non, monchè. Men se sa fè, se sa fè Ameriken ap pale nou mal, Dominiken ap pale nou mal. Tande, kite m pale avè w. Tout kote n pase sa, Ayiti atake. Kite m pale avè w. Ann ale non. Gon èg liminez ki desann sou peyi a. Plato Santral. Non, monchè. Se pa t li menm. Non, monchè, sa èg pa m mwen wè. Ok. Sa se yon, tankou m ta ka di sa, ede m entèprete sa. Ant yon rèv, yon revelasyon. Sa l ye? Entre les deux. Non. Revelasyon se yon bagay ou wè. Rèv la se yon bagay ou dòmi. Eben. Ou konprann? Eben. Mwen menm, mwen wè yon èg liminez ki desann sou peyi a. Li transfòme, li tounen yon kouwòn. Kouwòn nan, yon kouwòn liminez tou. Ok. Sa, konstriksyon sa fèt nan madi, nan mèkredi, kòmsi mwen wè yon lòt bagay ki tounen yon flam dife. Ok. Wi, ki tounen yon flam dife. Se sa k fè, tout peyi k ap fè Ayiti abi, y ap vin mande l padon. Sa w di m la? Oh! Wi. E sa fè n toujou di nan Maten Deba, kèlkeswa moun ki fè tò a Ayiti, w ap peye l kanmenm. Men m pral di w sa pou yo fè, wi. Ayiti ap soti nan grad etwal pou l rive nan grad flanbo. Ayiti ap soti de grad etwal. Pou l rive nan grad flanbo. Sa vle di, yo p ap ka kenbe nou non. Non, men sa, nou gon bagay pou nou fè, wi. Men sa pou nou fè. Peyi k fè nou mal yo, y a vin mande nou padon, asepte padon. Ok. Fè menm sa nou te fè pou Venezyela. Ba yon chèk kòm an blan pou yo met montan yo vle. Ba yon chèk an blan? Wi, fè yo met montan yo vle. Yeah. Donk ba yo lajan. Ah, ba yo lajan. Yeah. Paske yo pa ka bare nou ankò. Yo pa ka bare nou ankò. Non, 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 monchè. Lè a rive, lè a rive. Lè a rive. Kote, kote. Bon, èske w konnen gen de moun k ap woule atè la, k ap tèlman kontan tande pawòl sa yo la, nan Maten Deba aktyèlman la? Se gwo espwa nou ba yo la. Gen de moun panse bagay la te fini wi. Alò fòk mwen di w ke Jean Raymond, ou vin rekonfime tou sa n te konn ap di deja nan Maten Deba. Wi, men se pa sèl rezon ou rankontre avè m la non. Non. E konsa m ta pral poze misye kesyon, poukisa se nan Maten Deba ou vini? Non, men m ekri w deja tou. Ou ekri m deja, wi. Wi, sou telefòn. Wi. Ou konn m di w rele emisyon an Ayiti Delivre. Wi, wi, wi. M ekri w deja. Ou di se pa sèl jodi a nou rankontre? Oh, m rankontre w depi kay tou, ma monchè, depi lè w gen ti yon day blan. Non, wi, non, la bagay sou latè, wi. Non, lè m di w rankontre, m pa rankontre w lòt kote, m pa konnen. Ok, ok. M pa ka di m rankontre w, paske m pa yon, m pa yon inisye, mwen se. Donk sa vle di ke lòt peyi sa yo gen pou yo vin mande Ayiti padon? Wi. Ok. Men fò Ayiti asepte padon. Trè byen. Wi. Donk, m panse ke la se pou tout Ayisyen k ap tande Maten Deba, kèlkeswa kote w ye a. Mete sou lang yo, mande delivrans pou Ayiti. Kèlkeswa sa w gen pou fè chak jou, mande di Bondye delivre Ayiti. Delivre Ayiti, delivre Ayiti. E apati de jodi a, nou bay sa, nou menm, eskize m. Nou bay tèt nou misyon sa, donk nan Maten Deba, avan n kòmanse Maten Deba. M gon lòt bagay, wi, pou m di w. Eben. Ban m di w, sa k fè, pou sa m di w, fò w mande m poukisa m di w m fè pi fò travay la. Mwen vwayaje, lè m tounen la, te genyen. Mwen menm mwen fè 6 moun ki fè vwayaj la. Ok. Men te gen 5 moun avè m, yo pa t ka konprann sa m ap di. Lè paske yo wè m fou, yo wè m deraye, yo pa konnen m konsa. Yo vin kòmsi moun y ap di m pale dousman, se nan prizon yo mete m. Ou konprann? Sa di ke m vin pa alèz. M ap rankontre anpil difikilte menm ak fanmi m wi. Se vre? Kòmsi. Ok. Oh! travay pou delivre Ayiti pa piti non, nèg. Non, pa piti, pa piti. Oh! Wi. Donk se yon gwo sakrifis li ye. Wi, se yon gwo bagay, gwo bagay, gwo bagay, gwo bagay. Non, ou t ap di konsa, ou vwayaje avèk sis moun, moun yo pa konprann ou. Moun yo pa konprann mwen? Si yo te konprann mwen, Ayiti t ap tou delivre. Paske men misyon an. Lè m retounen la a, se pou m te kòmanse di an verite, an verite, an verite, epi dènye an verite a pou yo tout te repete delivrans pou Ayiti. Konbyen an verite? Sou konbyen an verite? M pa ka sonje. Vrèman, m pa ka sonje. Non, m pa ka di w sa. M pa ka sonje. Paske se te plizyè, men paske mwen gon, m ap esplike w, mwen gon pitit gason, mwen gen 3 pitit. Mwen gen yonn ki nan, mwen gen 2 ki nan inivèsite. Sa vle di, gen yonn k ap etidye agwonomi. Sa vle di, ou mwen, men chans pote pou mwen, mwen te esplike misye bagay la. Mwen di misye, w ap rann mwen yon sèvis, di moun yo, men m gon misyon la, mwen pral sèmante, men sa m ap rele an verite. Epi ou menm pou pran lòt moun k avè w yo, pou fè yo repete, Ayiti ap delivre. Ap delivre. Kounye a misye mete m, kounye a misye pa konprann, li mete m nan kochma difisil anpil. Madam, mesye, nou se fanatik Maten Deba. Èske se pa tout tan nan emisyon sa mwen di Ayiti ap delivre kanmenm? Bon. Èske n sonje sa, ou menm k ap tande Maten Deba maten an? Èske se pa tout tan mwen menm Louko Dezi, nan emisyon Maten Deba, mwen toujou di Ayiti ap delivre kanmenm? Avanse, mon frè. Patnè a gen yon bon enèji tou, wi. Nèg ou resevwa chak jedi a, l bon. Wi, Sam. Misye ban m de enèji deja, wi. E vre, misye solid. Non, lè l di konekte a lanati a. Wi. E misye k fè m vin la, wi. E misye fè w vin la? Wi! Bon, m pa konn misye nan pet nan peti, non. Si w moutre m li, m p ap konnen l. Men pou sa e Maten Deba menm ou chwazi pou mesaj sa a? Tande, gon son advantis ki fè m vin la tou, wi. Yon advantis? Wi. Son advantis ki fè m vin la, li di. Ayiti ap delivre kanmenm, ou konn sa? Ah, ah, se mwen k pou di w sa. Se mwen k pou di w bagay sa. Jean Raymond, nou gen prèske 4 an n ap di sa nan Maten Deba. Non, monchè. Wè moun ki konn tande Maten Deba, nou gen 4 an n ap di sa, ke Ayiti ap delivre kanmenm. Wi. Men fòk tout chèf, tande tou, fòk tout moun yo tou, fò yo konstwi enèji an pozitif. Kòrèk, kòrèk. A di konstwi enèji an pozitif, fòk. Fò chak jou tout Ayisyen t ap di sa. Non, pa fòseman. Delivrans. E pa tout Ayisyen, non. Fòk tout moun ki gran tanpliye yo. Ki konnen, wi. Ki konnen, moun k ap dirije, paske delivrans la p ap vin pa yon moun, l ap vin pou tout moun. Pou tout moun, trè byen. Tout moun, epi tout moun kòmsi ou li ap fè moun yo, lè yo bay, fò yo kanalize enèji a pou yo tout di, pou yo fè moun yo di delivrans pou Ayiti. Delivrans pou Ayiti. Tankou prèt yo. Delivrans pou Ayiti. Wi, paske mwen menm, si lè m vin la. Donk, lidè dopinyon yo, donk, radyo yo, jounalis yo. Non, nèg adèp yo tou. Adèp yo, wi. Wi. Adèp yo, wi. Le gran nèg ki konnen, nèg espirityèl yo. Se tout tan ap di delivrans pou Ayiti, delivrans pou Ayiti. Wi, non, fò yo fè moun kòmsi Ap di l. Wi, moun, kòmsi moun ki anba yo, yo sou tèt moun nan. Kòrèk, kòrèk. Fò yo fè l mande sa. Kòrèk. Men tout Ayisyen nan lemonn antye fò yo repete mo sa. Trè byen. Paske y ap retounen nan peyi yo, peyi yo ap bay latèt. Mèsi anpil, Jean Raymond, nou kontan wè w. Oh, se mwen k remèsye nou, mesye. Kenbe la, kenbe la. Wi, paske ou pa ka gon mesaj pou wè kenbe l, non. Wè. Wi. Nenpòt lè w gen mesaj, ou mèt konnen ou mèt vin nan Maten Deba. N ap tann ou. Nenpòt ki lè. Bon, wi, men m pa kwè m ap gen mesaj. Nenpòt ki lè. Paske sa se yon gwo mesaj. Paske tankou, sa se yon gwo travay m sipoze ki fè chemen. Dayè, kòmsi kote m lage l la, li ale kote pou l ale a. Trè byen, trè byen. Non, ou klè deja. Dayè, gen de moun kòmsi ki panse ke se yon pakèt bagay, yon pakèt bagay. Men gade, donk, li parèt un peu simple ke, ekoute, ke tout Ayisyen mande délivrance pou Ayiti. Nòmalman, paske nou. Sa parèt senp, bon, kot sa n pa ka fè la? Non, men se pa fòt nou. E movèz enèji a k fè nou sa, wi. Movèz enèji a, trè byen. Wi, ki fè nou sa. Ou pa wè sa yo fè nou? Yo retire pati nwa, yo mete ble nan drapo a, ranplase tout. Nou pa wè malè k ap rive nou tou. Wi, anpil, anpil. Ou konprann? Anpil. Fò nou konsyans. Epi tou, nèg ki pral, m pral di w tou, m pral di w yon lòt bagay. Nèg ki pral prezidan peyi a, si l bezwen viv kòrèkteman, fò l fè lekòl pwofesyonèl nan tout peyi a pou jèn gason, jèn fanm aprann metye pou kè yo kontan, pou yo touche anlè, pou l resevwa bon enèji. Kòrèk. Kòrèk, kòrèk. Ou klè. Wi, pou l jwenn bon enèji. Si li menm li konprann, li pral fè moun yo soufri, fè moun yo abi, fè, paske chak kri moun yo fè, se yon kout wòch w ap pran. Ah wi. Chak kri ke moun yo fè, se yon kout wòch w ap pran. Wi, kareman, monchè. Chak kri moun yo fè. Non, se yon gwo travay. Antouka, mèsi anpil, Jean Raymond. Ah wi, mèsi anpil. Pa bliye, nenpòt ki lè, nenpòt ki lè, depi w gen mesaj, vini nan Maten Deba. Non, se mwen ki pou di nou mèsi, mesye. Kan nou resevwa m nan bagay sa, se mwen k ap. mèsi. Kenbe la, anfòm, anfòm. Anfòm, anfòm. Délivrance pour Haïti. Délivrance pour Haïti. Délivrance pour Haïti. Se sa fè mwen di nou wè lenèji pozitiv. Lè w gen enèji pozitiv, gen de bagay w ap repete, lè w ap repete yo, ok, gon kote ke yo ale, gon wout ke yo fè de toute façon. Èske nou sonje isi an, mwen tout tan ap repete nan emisyon Maten Deba, Ayiti ap libere kanmenm. E nou bay tèt nou misyon apati de ce lundi, pandan tout emisyon Maten Deba ki rete yo, ebyen n ap tou mande délivrance pou Ayiti. Ou menm tou ki lakay ou, donk lè w gen chans nan travay ou, ou gen chans fè yon ti priye, donk pa janm pa bliye, toujou mande délivrance pou Ayiti, délivrance pou Ayiti, délivrance pou Ayiti, délivrance pou Ayiti. Ayiti ap libere kanmenm.